Yo, Oh, zanman m. Monchè, sorry, eskize pou reta, wi, frè. Ti bwòdè m. Bèt zèl an m. Ti bagay nòmal. Sa k regle, papa? Ah, apa nou. Yo, monchè, kisa w t ap fè konsa menm? Ou t ap pran twòp tan menn. E pa fòt mwen, men ou konnen. Se yon bagay manmi m t ap ede papi m fè. Oh, kisa l ye la? Sa l ye la? Bon, sa w konnen k rive la, mèt? Bon, ou konnen. Ou konnen manmi m ap fè fritay devan. Kounye a pandan m ap pase, men sanble se yon farin manmi m t ap bat, t ap al bat. Li fin mete farin nan nan kastwòl la. Epi te gen yon lòt farin ki te sou tab la. Men se nan ti fè pate, bagay. Ou konn ti farin etranje yo ki konn nan ti bagay katon yo. Vwala, nan glwa. Pou manmi m, li panse se yon farin li ye. Epi poutan se yon potas li mete nan farin nan. Pa gen moun ki pral mouri. Kote sa? Lè m ap parèt, kounye a m tande manmi m di konsa gen yon travay l ap mete l fè. Kounye a m mande ki travay? Li fè konnen ke se yon potas ki tonbe nan farin nan, paske se pa fòt li. Kounye a la, pandan l di m sa, kounye a m pran farin nan, m di konsa, ebyen manmi si e konsa ye, farin nan deja jete. Kounye a m pran farin nan pou m al jete l. O o! Ou pa konnen papa, manmi m fè granmoun nan fè defisi. Ou pa konnen manmi m fè dlo ak farin nan? Li fè dlo avè l. Li fè m dlo ak farin nan. E sa l fè la ankò? Li fè m chita, sa w konnen l fè? Li fè m chita, li fè m pran tan m, mwen menm ansanm avè l. Pandan m ap pale ansanm avè l la, nou pa pran 10 minit. Manmi m, m avèk manmi m retire potas la nan farin nan. Kyèt! Jezi E sa k pi bèl la, e sa k pi bèl la, nou fin retire potas la nan farin nan, pa gen farin ki antre nan potas ankò, e ou pa jwenn potas nan farin nan. Farin nan fin tounen jan l te ye. M pral di w. E mwen k pral di w. Tann m di w. Ou konn ti sè m nan menn. Yes. Ti sè m nan k ap fè yon manje. Men, li pran dlo a, li mete sou dife a. Yes. Lè m wè dlo a bouyi twòp, li prèske fè graten. Kounye a la, m pran ti kal dlo frèt, m vide nan li. Kounye a lè li antre nan kwizin nan, li wè dlo a pa bouyi ankò. Kounye a li kòmanse ap nève, o, o, ki moun ki mete dlo nan dlo a li te mete a? Wi, nan dlo cho a, nan dlo a ki t ap bouyi a. Kounye a li fè l ap pi desann la, m di, sista, sista, ou pa bezwen fache. Se mwen ki pran ti kal dlo frèt m vide nan li paske m wè l ap fini. E, manzè di konsa, li pa bezwen konn anyen, li pa bezwen konn anyen. Lè m gade m wè la li pran yon bòl andan, li pote pou mwen, o pou m retire dlo frèt la k nan dlo cho a. Monchè, m pa pran 2 minit, m pran dlo frèt lan m vide la. Sa vle di ke se ou la fè retire dlo frèt la nan dlo cho a? M pran dlo frèt lan monchè. E lè w fin retire dlo frèt la nan dlo cho a, sa k pase? Dlo a tou bouyi? Dlo a bouyi monchè.